Rigolo, sa k ap fèt brother? Ebyen n anfòm, n anfòm Evens, tout bagay anfòm e n ap di eskize nou paske nou te gen yon ijans vrèman e nou poko janm dòmi la non e depi yè swa. Ah bon? Non nou poko dòmi paske nou gen yon bagay n ap regle ki enpòtan donk nou te an reta, nou prezante tout eskiz nou oprè de oditwa w lan, oditwa fidèl sa a ki toujou vin heng nan heng Evens lan. Donk, pa. Ou vin heng? Bon, m vin heng, e sa l ye. Epi, menm si moun wè m tèt atè, se m ap share, ou konprann? M ap chache tout ti kwen anndan Facebook lan pou m lage bagay sa. That's it. Paske m konnen m pral di bagay. Well, all right, thank you. And you need to face the camera. Ah, ok, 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 ok. M konnen nèg Los Angeles ou ye, bò Hinche. So, e pa sa. Bon, nèg Hinche, natif natal. Bò Los Angeles. Los Angeles sometimes. Kòman w ye brother? Tout bagay anfòm? Bon, n anfòm men, n anfòm, tout bagay anfòm e nou la n ap kenbe. E n ap gade sa n ka fè paske nou nan yon vi ki difisil, pa sèlman an Ayiti, men osi se tout mond lan k ap travèse yon kriz. E gen plizyè sòt de kriz, gen kriz sanitè, gen kriz ekonomik, gen kriz sosyal yo tou. Donk nou la n ap viv, n ap swiv epi an atandan ke vye jou pa nou an rive pou nou al di tout moun vin ban nou dènye omaj lan. Se klè. E men malgre tout kriz sa a, malgre tout pwoblèm enkomansirab sa a, gen de ere evènman ki ap fèt anndan l. E se de ere evènman jisteman ke w ap jere pandan maten an la. Men wi. Nou p ap ka pale de sa paske se bagay ki. Non, n ap gentan pale de sa. Skip! Skip! Tank sa fò. Wè. Skip! Rigolo, kiyès ki Rigolo? E, brother, kòman w rele? E ki kote w soti? How do you start? Kòman w kòmanse nan biznis la? Ok, byen rapid, m rele Junior Dorcin men m soti nan vil Ench, e kontrèman avèk Enchelwa w lage nan menm nan, m s on Enchwa, donk si w ap vin pou la premyè fwa nan vil sa yo rele w Enchyen ou Enchyèn. Donk m fèt yon 25 jiyè e m ap espere ke Tikè pa pran chans al mete dat anivèsè m nan bagay li yo paske franchman donk se degelas cette affaire de ticket là. Donk, Degelas. Wi, donk m kite Ench e m vin antre Pòtoprens nan ane. DJ Bless, vin m pale w brother. Nan ane 2000, 2001 yo. Epi, m ka di m imigre m la a, epi m sanse pran plas mwen. Epi pandan m ap pran plas mwen an tou, m rann mwen kont ke lavi trè frajil, lavi, anfèt, sorry, lavi trè, trè, trè mande anpil pridans tou. Donk se sa ki mwen menm, m se yon moun ki renmen lavi, ki renmen byen, ki renmen moun fè m byen, e ki m renmen fè moun byen tou. Donk, Ofèt se sa ki mwen menm, se sa. Donk, kontrèman avè moun ki konprann ke m djòlè ki ta pral di, ah, yo, wè, wè, ou konprann, m pa fè l konsa paske m pa kwè e sa m ye vre. That's it. Yeah. E gen anpil moun ki estime ke w djòlè vrèman. E èske se yon bagay ke w ap vann ou di mwens se pa ou menm vrèman? M pral ba w yon egzanp, man. Lè Jovenel ap pran pouvwa a menn, misye di w bannann nan gade l pral chanje. Martelly di w chanjman lekòl. Chak moun gon marketing ke yo fè pou plan pa yo a, pou pwojè pa yo a. Donk, mwen menm, m se yon moun ki di, Kingdom FM. Mwen menm, m se yon moun ki di tèt mwen, m wè kijan bagay la mache isit, bon men kijan m pral fè l. M met djòlè a devan, e depi tanto 8 an Evens fè m konfyans, li mache. E pandan l ap mache a, m wè l poko janm, e pa yon bagay ki janm ale vrèman. Ou konprann tout sa w vin ou fè yon ti djòlè w bagay la moun yo fè diskisyon, yo fè deba, yo dis, yo dat epi sa w tande a la ou avanse. Men ofèt dans la vie réelle de Junior Rigolo, m pa yon moun ki djòlè k pral kòmsi fè m'as-tu-vu, èske w te wè m? Non, m pa konsa. Sof ke m se yon moun ki yon ti jan trè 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 rezève, m timid tou. Paske yon nèg ki timid pa ka djòlè. E nan vi reyèl li. Men ou wè, ou ka wè la gen moun anba live la k ap di, ah, misye pa ka timid vre, misye, e poutan se vrè, se sa ke l ye. Se klè. M pa yon nèg ki djòlè vre, men lè m devan kamera sa, tankou l jan m ye la a, nan cho sa la a, fò w kenbe m, Evens. M ka gaye nan men w. Gaye, gaye. Yeah, man. Wi, abityèlman, tout gwo selebrite, sitou atis yo, atis, moun ki atis nan nanm yo. M pa pale de enstrimantis, m ap pale de atis, moun ki atis nan nanm. Se de moun ki toujou, toujou, toujou timid, men lè yo sou sèn, se yon lòt bagay. Michael Jackson se nèg ki te pi timid ki te ka genyen. Ben wi. E sa se sait. Prince de même. prèske tout nèg yo. So, Non, ou bay yon ekip moun mouri la tou, wi. Wi, wi, se sa k fè m di te. Ah, wè, wè. Men, se de nèg ki te pi timid ki te ka genyen. Se tout atis ki konsa, e tout selebrite ki ta sipoze konsa. Men e pa tout selebrite ki konsa. E bon, mwen menm ou konnen, m pa atis vrèman. Se travay m travay nan milye atistik lan. Se tankou, ou menm ou se yon atis. E ou se yon atis paske ou se yon kreyatè nan domèn nan. Epi ou vin. Bon, ou se yon kreyatè tou. Wi. Ou kreye. Si w estime ke yon atis, nou konnen l, yon atis se yon bagay k ap kreye. Se yon antite k ap kreye, se yon antite k ap vini avèk de modèl. Ke yon moun renmen sa yon moun pote. Lesansyèl se ke l pote l. Ou pote yon bagay. Wi, nou ka di sa. Pa konsekan, ou se yon atis. Ou pa fè mizik, m pa pale w de atis mizikal. Ok. Ou nan yon lòt domèn atistik. Ou nan yon lòt domèn de la culture. Ki se komedi, ki se fè show televizyon, bagay sa yo and everything. Èske w konprann? So, e ou fè mizik tou apa. Ou fè mizik, se pa aparaman, se yon sètitid. E wi, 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 m avèk Brothers Passy, donk Kato, e kòm gran maestro, misye fè m chante. Wi, men gen de moun ke w gen dwa eseye fè chante ki pa janm chante, men w chante. Ben wi, se sa, paske gen de chantè la nou konnen la ki gen disk ki soti, m wè nèg yo poko chante. Pa vin pale de nèg yo non, m konnen wi. E non, m pap site non moun, men yo poko chante. M konn anpil se sa. Ah, ou konnen tou. Men pou nèg la rantre nan studio, nèg la fè tout aktivite sa yo, Evens man, ou pa ka kraze travay nèg la. Men nèg yo poko chante, menm jan gen nèg la ki poko jwe gita, ki poko bat tanbou, ki poko bay, men nèg yo nan djaz. Anpil se zanmi w wi. Non men se zanmi, nèg y ap amelyore jiska prezan. Y ap amelyore. E m sonje yon lè Michel Martelly ap pale, misye di, men lè BS kòmanse nan radyo, misye pa t twò bon. Men jodi an BS son wa ke l ye. Donk BS te vin amelyore jiskaske BS antre, misye fè yon bagay. Ou konprann sa m di w lan? Se klè, se klè. Misye just, e se menm jan tou, e lè m parèt nan televizyon. Se, m pa gen yon bon 3, 4 an la depi m rekonèt tèt mwen. Donk sa m t ap viv yo, se bagay ke m t ap chèche. M pa di m vin bon, bon, bon non. Men m plizoumwen wè kote m prale pa rapò avèk kote m soti. Ou konprann? Men ofèt man, e sa bagay la ye. Men fò nèg yo chante man. Fò nèg yo met plis vokal. De kiyès w ap pale? Melo. Melodi. Ah Evens monchè. Ou soti pou gate show a. M pa ka fè sa, m pa ka fè sa. Mwen kon. Alon bèl. Alon bèl. Bèl studio wi. Wè non ou gen bagay nan men w Evens. Ou nan wayòm ou. Yves Léonard zanmi w wi. Wi Yves Léonard afè pa m tout tan. Men m pa wè l non, m pa wè l kèk tan non, men afè pa m toutan. Li konn sa tou, li konn sa tou. E se si ke li pral vin salye w la toutalè la. Non, misye konn sa pou l fè wi. Li konn sa pou l fè? Enhen, l konnen. Brother, m konnen ke w t ap travay sou yon pwojè mizikal tou. Sa k pase? Monchè, yo pa vle pran m kòm atis nan sans sa non, Evens, man. Paske m eseye yon bagay avèk G-Dolph, ou konprann, yon bèl mizik rabòday, men yon rabòday ki vrèman swanye, konprann, pa rapò avèk jan moun yo denigre fi nan lari an. Donk moun yo pa vle pran m menn. Tout sa m fè nèg yo pa vle pran m. M sonje lè m ap record mizik sa nan kay G-Dolph lan, Tony Mix pa Tony Mix di Rigolo menn, ou nan tout bagay la ou soti pou vin pran sa nan men moun la tou. Men se t on bèl mizik, se yon mizik ki yon bagay fanm jalou pa janm gra nan tèt wa gra, gra nan tèt wa chèch nan dada, gason pa bezwen w, premye kote lamizè tonbe se nan mimi, se yon bèl mizik. Ban m melodi a, ban m melodi a. Fanm jalou pa janmen gra nan tèt wa gra, gra nan tèt wa chèch nan dada, gason pa bezwen w premye kote lamizè tonbe se nan mimi piyou, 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 yigi zaw, zaw, zaw. Kote misye jwenn bagay sa? Ah brother man, e ench m sot avè l wi papa. Really? Ench m sot avè l man. Sa e bagay tradisyonèl pa vre? Wi bagay tradisyonèl. Men menm jan avèk te lè ame selès ap pase devan lakay mwen y ap desann pou y ale legliz bagay. Avan Jezi te monte kite misyon l nan men nou ke misyon l te ye li pawòl la pale tout dan dyab pran dife yo rele yanmwe Jezi ba nou pouvwa pou n kraze dan dyab la kòmsi se bagay ou grandi avè yo ou konprann ou grandi avè yo se m gon atachman viseral avè lakay mwen ki se Ench men chak fwa m pale de Ench moun yo di ah misye kandida Men son dwa m gen pou m ranplase, pou m ranplase Jovenel. Michel pap dakò avè w non. E bon misye fin granmoun menn, kèt menn. Misye granmoun nan. Kiyès ki fin granmoun nan Michel? Michel, misye granmoun nan mizik, misye granmoun nan politik, misye granmoun fizikman. 59 an prèske 60 an. Paske 60 an Michel la son jèn gason. Men pou sa misye fè misye granmoun, misye ka bay ti jèn yo fon pase Evens men. Kòmsi nou pap janm anyen menm. Bon bagay deja bonè. Non, men sa nou ye a, nou ka itil Evens men. Ou konprann? Jodi a la, nou pa gen pwoblèm pou nou viv, nou gen pwoblèm pou nou ede peyi nou avanse. So se dwa w pou ranplase Jovenel? Ah! Ou pa wè m t ap fè yon pi bon prezidan? Ou t ap fè yon pi bon prezidan? Ah monchè, m se nèg, m se nèg, m se nèg, si m ap ba w manti an, m ap di w se manti ke l ye. Donk, m lwayal. Bon, gen anpil souzantandi. Evens, mèt fè w yon konfidans. Fè m yon konfidans. Si m viv 40 an sou tè a ankò, m ap prezidan Dayiti 2 fwa. Oh yeah? Yeah. Nice. Paske manda yo 10 e 5 an yo ye. M ap byen pale, Evens. So, si w ap byen pale, sa vle di ke se yon pwomès ke w fè tèt ou ye a, man. Men wi, man. Prezidan, bon, prezidan, se pa gen anyen w ap regle, man. Mwen, m te toujou di lè m piti, se swa m monsenyè oubyen m yon kolonèl dan lame oubyen m prezidan. Paske m kotwaye moun sa yo depi lè m ap piti, yo pa gen anyen y ap regle. Anyen. Wow. On prezidan se yon administratè ki la jisteman pou voye zye sou administrasyon l lan. Chaje a delege. Vwala. Ou gen yon pakèt moun. Ou gen delege depatmantal yo ki la pou, ki se zòrèy ou nan depatman yo. Ou gen senatè, ou gen depite, ou gen pouvwa egzekitif, ou gen tout moun, ou gen direksyon jeneral yo. Se moun sa yo ki fè travay teknik yo. Ou menm ou just fè resevwa anbasadè, al nan gran dine, this, that. Men prezidan isit pa fè l non papa, nèg yo e kòb yo fè men nèg yo konprann, nèg yo tèlman gen goud menn epi ou vin rann ou kont ke fò goud yo chanje epi dola monte. E goud yo anpil. Evens ou pa ka m pa ka prale w la non, e mwen ka prale w. Non, non, m pa gen pwoblèm menm. Rale m kote w vle. N ap salye John Lucau, John Lucau how you doing? Ti jèn e Tout ekip Diyosa kap gade la tou. Oh Diyosa! Yeah man. E Dadou Couleur wi. Dadou. Afè pam toutan. Dadou se blòdè nou. Dadou se afè pa nou. Wi se afè pa nou. E nèg ki tande tou wi papa. On nèg ke m renmen anpil. M renmen misye anpil. Misye se on nèg ki onèt. E se yonn nan bagay ke m toujou ap chèche kay moun, onètete. Pa gen anpil moun ki onèt sou tè sa. E lè w jwenn yo, e sou kou yo ye tou wi lè w jwenn yo. Anpil ladan yo. Moun ki parèt onèt yo? Wè. Yo fè sanblan. Wi, e parèt onèt, tu as bien dit, parèt onèt. Wi, ou parèt onèt, men ofèt, se de lyon ki abiye an po mouton. Ou sot di yon bagay la ke m pa fin twò dakò avè li, e n ap salye Jerby Saint Fleur, kouzen mwen. Jerby, kòman w ye, brother? E ou di konsa ke moun yo pa vle pran w nan sa a. Non. Sa vle di kwa sa, moun yo pa vle pran w nan sa a? Bon, m eksplike w. Se ou k pou enpoze tèt ou nan kèlkeswa domèn ke w vle. M pral di w yon bagay. Gon chantè ki rele Reginald Cangé, man. Depi lè misye parèt. Ou sonje mizik sa a? Chak fwa m renmen la, ou vle fè m debale. Ou sonje mizik sa a? Yes, bien sûr. Ok. Misye annik parèt, moun yo di sa a se yon chantè. Donk, yo aklame misye. Lè Gracia fèk ap parèt avèk Lè zye mwen glise, yo di sa a se yon chantè. Brother, gen anpil nèg la k ap eseye fè pi bèl bagay ke sa m sot di w yo la, yo, pèp la di non, yo pa dakò. Enben m nan kategori moun yo pa t ap dakò a. M nan kategori moun sa yo pa t ap dakò a, Evens. Yo pa t ap dakò? Non, yo pa t ap dakò. So, maintenant, qu'est-ce que tu fais de l'imposition? Kòman, èske w pa vle enpoze tèt ou? Monchè, ale. Paske ou enpoze tèt ou nan lòt domèn, non, pa vre? Men lòt domèn yo, m pa gen odas. E se de talan konfime. Men nan chante a, se odas. Se odas. M pa ka bay tèt mwen manti. Se odas. Se vle m vle fè l, men pa gen mwayen vre, pa gen talan vre. Misye enèvan menn. Non monchè, ah. Non. Si m pase, m t ap pran yo nan kou a. Ou wè Michel Martelly a 3 dwèt la, pandan, pandan, pep, pandan, pandan, pan. Jiskaprezan, Michel Martelly poko jwe kibòd a 5 dwèt. Pandan, pandan, pep, pandan, pandan, wa! Misye pran moun yo daso. Bon m di w ti bagay, bon m di w ti bagay. Wè, moun yo, misye pran moun yo daso. Tu vois l'audace dans l'art. Wè. W ap bezwen omwen 60 pousan dodasite pou ka pase. W ap bezwen omwen on 30 a 40 pousan de talan. Li trè enpòtan sa m di w la la. Non, w ap byen pale. Tande, Michael Jackson pa t gen plis talan ke Prince. Men Michael pase devan Prince nan tout domèn yo nèt. Michael te pi popilè, Michael te, mizik Michael te fè plis siksè, Michael te fè plis lajan ke Prince, Michael te gen plis recognition konparativman a Prince, sa vle di ke, e misye pa gen 1 pousan de talan mizikal Prince. Sa vle di odas la, li ekstrèmeman enpòtan. So, pa vin di m konsa ke ou pa gen odas nan sa. Mete odas la deyò. E sa fè 2 nèg ki di m sa, Théo Jadot di m sa wi. Men, brother, mwen menm m gentan wè anba m. Sa vle di ke, sa vle di m pa vle plis moun wè. Ou sou menw? Ou gentan li anba w? Wi, m li anba m. Sa vle di ke m pa ta renmen plis moun wè nan bagay chante sa. Wi, men, brother. Men, ou ankouraje m wi. Ou wè tankou la, ou wè si tout bon m te sou chante, m soti m sot la, m al nan studio. M rele Manno Beats, M di frè m. Manno pa la. Wi, Manno Sendomeng. Nou konnen. L al travay sou yon pwojè. M di misye nou pral trip sou li maten an. Ou konprann, m t ap di mesye ban m chante. Men, Evens, wè, yo di w ke sa pòv genyen se li l pot nan mache. Sa manman gen li l bay pitit li. Sa se mizik, sa, m te konn mizik sa. Wè, sa pòv genyen, se li l pote nan mache. Sa yon manman genyen. Ou pa ka vin jwenn mwen. Non. W ap fè premye a, fè premye a, mwen m ap fè dezyèm nan. Se konfime ke Evens, m pa ka gen bon metwonòm. Bon, sa ou konn ou bon ladan. Si Tabou ka deplase avè w, al fè de grand toune entènasyonal, sa vle di ou bon. Donk si w wè m pa ka rejwenn ou la Evens. Ou ka fè l, ou ka fè l. N ap rekòmanse. Sa pòv genyen se li l pote nan mache. Sa yon. Bon, kontinye. Ok, m ap fè premye a, kounye a w ap fè dezyèm nan. Ou kwè m kapab Evens? Si m pa t vin nan show sa m t ap regrèt. Ou kapab brother m di w. Ti Ducasse rele mwen anba live la. Ti Ducasse. Monchè se yon mizik, se yon chante ke m renmen anpil. Ah, ou gon pakèt moun ench k anvayi w la, mwen ap monte la. Wi, wi, y ap monte. Jessica Dorcéus, Pierre Dieuseul, Montréal, Canada. Ok, men sa k pase. Gen anpil nèg ki konsa, fò m di w sa, se pa, brother, ou wè ou menm ou deside pa egzanp ke le seul fait ke ou wè lakin nan, ou pa vle avanse. Men gon pakèt nèg la ki se gwo lead vokal, ki ekstrèmeman popilè. Yo pa konn fè dezyèm tou, sa m ap di w la la. E sa vle di ke yo mete odas yo deyò plis ti kal talan ke yo genyen an, epi yo, they made it. So, kounye a, ou pa kab di m konsa ke w pa ka fè l. M ap kite w chante pou kò w, epi w ap chante byen. Non, si m chante pou kò m, w ap gen ti bagay nan men. Vas-y, vas-y, vas-y. Jean Venel Casséus, mèt lage. Sa pòv genyen, se li l pote nan mache. Manman genyen, se li li bay pitit li. Ou wè jan m byen lage? Wi, men, sa, m dakò. Men, ou konn sa k pase? Wè. Ou tèlman fanatik Michel Martelly, ou toujou ap chèche Michel Martelly nan chante. E, ban m esplike w. Michel Martelly a se yon lwa ki danse nan tèt mwen. L ap difisil pou m ap pale an piblik pou m pa site non l. Bèl bagay. L ap difisil tou, paske se, m renmen 3 chantè. Don Kato, Buju Banton, Michel Martelly. Donk, m pa ka anpeche m mache menm jan a Michel, m pa konnen, se paske mwen, mwen mache menm jan. E vre? Mwen gade jan misye mache, lè m ap gade m k ap mache nan ti videyo m fè, m renmen bagay la. Non, non, ah, lè w ap mime yo. Wè, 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 se sa, se sa. Kòmsi, tankou wè si m vle pale avèk otorite, w ap wè m just bò Michel la nòmal. Anyen pa gen konsa. Ou konprann? Se konsa l ap ye. Se yon lwa k danse nan tèt mwen, m pa ka anpeche l danse. Se sa k fè Michel tou pa, ou pa, li pa mèt tèt li. Antank atis, nenpòt moun ka ou menm, menm jan m ka gen yon pakèt moun ki rigolo. Èske ou konprann? Donk m vrèman dezole, lè m ap chante se RM tchele matalakele, paske se yon ti lepè k deja prale. Donk mwen menm, si Bondye ta lage yon dènye grenn talan nan men m a la dènyè minit, se Michel l ap ye. L ap voye pwent sou Michel serye paske fò l kandida. Wi. Fò l prezidan peyi sa. Bon, yo di m biwo l gentan fèt la, tout bagay oke. E pa vre? Enhen, sa yo di m. Mesye, nèg k ap ekri non chantè ki pa bon anba live la, mwen menm, mwen Maye Vincent nou pa responsab bagay sa yo. Bon, site non, site non yo. Non, men, moun k ap, non. Ki non yo, ki non yo site? Non, m pa, on pakèt, non monchè, tout vin nan bilan Geze deja, e zanmi m. Paske, mwen menm, mwen menm, on grenn non sèlman m konnen m ka site, m ka site Ralph Papillon. Paske Ralph Papillon, se te vrèman on, bon, Vrèman, aksidan de parcours. Men se zanmi m, men se zanmi m, wi. Ralph Papillon, afè pa m. Afè pa w tou, Misye konn la, misye konn la. Wi, non, afè pa m. Kòmsi se pa paske misye pa konn chante, non, men kòmsi si m t ale nan menm epòk a nèg sa yo, m t ap fè pi bèl gòl. Èske w konprann? Gòl, èl de pijon, w konprann, bagay kanpye, bagay ti, bagay kòmsi nan 90 lan, ou konprann, m pa t ap fè vye gòl pènalite pandan gadyen fatige. Ou konprann? Ou gon gwo fanatik anba live lan la ki Jessica. E Jessica di, tu peux bou, tu peux bou, tu peux chanter. Wi, wi, Jessica Dorcéus, li tèlman ap voye kè mwen la, ou konprann? Franchman, li devni kardyològ mwen maten an. Gon pakèt gwo mesye ki avè nou, ke n ap di bonjou. Lesly Dauphin ki avè nou la, Living Legend. Marco Cicéron ki avè nou, Living Legend. Wi, Lesly se gwo bagay, wi. Yes. M santi w te konn tande Lesly lontan. Oh! Se sûr ke m konn, mwa Lesly pale deja nan Messenger. Se sûr. Bèl bagay. Wè. Bèl bagay. Ou se yon nèg ki renmen jenerasyon 80 an anpil tou, m konn sa. E wi, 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 anpil, anpil, paske a lepòk, se te talan. E se pa t lajan, ou konprann, jodi an, li talan e lajan, men li plis lajan ke talan. Ou konprann, se sa k fè w ap wè gen de mizik, m te pale sa ak Ti Joe yon lè, m di Ti Joe gen de mizik, gen de dyaz fè papa. Li fè l, se la segonn ou fin tande l la, li pa alamòd ankò. That's it. Gen de mizik, Se klè. gen de mizik ki kite stad klasik. Ou konprann? Paske jodi an la, on grenn nèg ka, Mikaben ka chita nan studio l fè on mizik pou kò l, li met tout enstriman, 80, ane 80, pou met flit la son moun, pou met gita, tout son moun ki fè l. Vwala. E sesi se avèk talan, ou pa ka fè l san talan, paske mwayen ki te genyen pou te rekòd mizik yo se te yon bagay vrèman ekstraòdinè. Donk, si w fè yon erè, se tout djaz la k tonbe. Klè. Se rekòmanse. Rekòmanse l ye. Rekòmanse. Jodi a, nan ka ka chita, dènyèman, pandan konfinman, m ap gade Florent Pagny, e Marc Lavoine, e avèk yon lòt moun ankò, ki fè yon mizik yo chak chita lakay yo. Non sèlman yo fè mizik la, yo fè videyo a lakay yo. E lè yo met tout bagay ansanm, Even Jean, ou pa ka wè kote moun sa pa t rankontre a. Donk, teknoloji an fasilite sètèn choz. Donk, sa pa vle di pa gen talan non, men gen plis talan nan epòk ane 80 an. Misye, se yon sipèsta m ye vre, gade, gade moun ki soti jis deyò ki vin wè Rigolo nan studio. Kòman nou ye? Salye lidè a! Wi, nou mèt salye lidè a. Men, ou konn sa k pase? Pa gen pwoblèm ke teknoloji an, se vrè ke on a besoin de la technologie, c'est sûr et certain. Men le problème c'est que avec la technologie nou pèdi emosyon an. Nou pèdi nanm nan. E se sa jisteman. Sa k pou bon chè de poul lan. Jisteman. Nou pèdi l. E se sa k pou fè mizik la, sa w pral fè a, sa w ap ponn nan, an tèm mizikal la, ki pral travèse jenerasyon. Se sa k fè, pa egzanp, prèske tout sa k soti yo, se de siksè de feu de paille. E apre, apre, m kab di, a la rigueur, m ta pral di apre 3 mwa, apre 1 an ou bliye mizik yo. Ah, Evens, ou mete l anpil paske w se yon animatè mizik. Mwen menm, m pa wè l konsa non, papa. Gen de mizik la, gen de djaz ki fè de mizik. Mizik lan soti, ou fin tande l, radyo fin tande l, nèg la te gen yon, nèg la te mete yon 500 dola dèyè mizik la oubyen yon 1000 dola. Epi paske w konnen fò w mete l. Paske lè w mande pwomosyon, pwomosyon egal a lajan. Se klè. Se pa vin bay on dola pou yo jwe yon mizik. Non, ou mande yon kanpay pwomosyonèl, li koute yon kòb. Aprè pwomosyon an, mizik lan just dead. Paske mizik lan pa gen nanm. Kote mizik lan soti an, li pa soti anndan, li pa soti avèk yon presizyon atistik tou. Ou konprann? Donk li just son bagay, brr, brr, tout moun renmen l, epi aprè sa, lè w ap tande l 3, 4 mwa pli ta, w di, kèt, sa a te bon, wi. Men ou pa rann ou kont sa k te bon. E m p ap fè pèsonalite. Jounen jodi an la, si w lage mizik sa ki di, Bèl ti jwèt bò larivyè, si l pa chante a linison, ou mèt konnen moun nan pa tande oubyen pa gen kouran kote l ye a. Trè byen. Repran, repran, repran air sa pou mwen tanpri. Sa m sot di a pou m redi l ankò? Wi, wi. An redi l ba yo ankò? Non, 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 l'air, l'air, la mélodie, la mélodie, yeah. Bèl ti jwèt bò larivyè, ba nou anpil bèl ti. Ou konnen w pa sou oktav la? Non, a men se toutan. M pa, se, m pa, m pa, m pa, m pa konn mizik lan. Men ban m yon air Michele pou wè si m p ap lage sou li. Kingdom Girls. Medam, sa n vin fè la a? Nou vin trip? Nou vin heng nan heng nan? Non men e ou oblije gen moun sa yo la wi Evens. Vin, vin, vin fè yon ti kanpe bò kot Rigolo non, vin relax non. Non, yo ka vin relax yo. Nou pa ka just chita non, vin just kanpe bò kot Rigolo. Ou konn sa k souvan deranje m, m la nan peyi a, moun yo menm epi just moun yo toujou gen anvi wè m. Gason pa ladann non. Gason pa ladann. Sitou si w gen yon kas woz. Anbrase, anbrase Rigolo non. Pa gen pwoblèm non. Misye relax non, relax non. Se pa e show k ap fèt wi. E m gon pa fè serye sou mwen wi Evens. Non, ou mèt vini, ou pa ban mwen men w, ban mwen men w. Bon, ou pa marye. Ou mèt ka vini. Ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Li timid. Non, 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 ou pa ka ret nan studio a, se pou sa. Vin chita, vin chita bò kote. Nou pa gen pwoblèm. Men, se yon show k ap fèt. Pa gen okenn bagay moun advantis la, ou di mwens pwotestan, respè pou moun yo kanmenm. Fò n. Oh, se yon advantis li ye? Ou tou wè se yon advantis paske li pa gen zanno, li pa gen anyen. Paske gon kote, gon kote Bib la di ceux qui ont mangé de la chair de porc seront exterminés. Epi moun nan, gon kote li di manje san enfòme, sa vle di ou pa manje vyann kochon? Ah, ebyen ou manje san w pa konnen. Ou manje chiklèt. Anpil moun pa konnen si chiklèt lan genyen vyann kochon ladan. That's it. Yeah. E nou mèt al gade sou po chiklèt lan w ap wè l. Donk, se sa ke l ye. Rigolo. Frè m. E ou fèk rekòmanse avèk yon sezon la, e nan Pi Lwen Ke Zye. Èske w pral chanje, èske w ap chanje atitid show a, filozofi show a, ou di mwens w ap kenbe l menm jan an? Monchè, m toujou gen de, kòmsi gen de ti diferans ke m fè, men m pa ka chanje l nèt. Paske ou konnen m ap swiv anpil, anpil moun ki fè emisyon, m konn ap swiv, an nou di, lè, tankou an nou di Even Jean ki te kòmanse sou Mayèt Kreyòl, show a te gon koulè, ou konprann? Even, e BS te sou Galaxy, l gon koulè. Lè m ap gade de moun tankou Julien Lepers ki te konn fè Kesyon pou yon chanpyon, l gon koulè. Donk, moun yo toujou konn fè 4, 5, 6 an, 10 an, 15 an avèk yon cho prèske menm jan an, men ki genyen de varyasyon ladan l. Se klè. Se konsa m al eseye fè l tou pou m pa pèdi orijinalite cho a. Men pa kont, m gon bagay ke m pral rantre nan cho an la a, kote ke m ap resevwa de koup, sètadi moun ki ap viv nan kay, ki pa marye, moun ki renmen, ki poko marye, moun ki marye, ou di mwens nenpòt ki koup ke l ta ka ye a. Depi moun nan an koup, depi se imen yo ye, yo an koup, yo ka vin nan cho sa a. Donk, se yon fason pou m di tèt mwen, m vle tout moun patisipe. Epi pandan m ap resevwa atis yo tou, si atis lan vle vin a mennaj li, sa va de soi. Donk, nou menm nou prè pou nou fè yon aktivite ki bay posibilite pou tout moun nèt an jeneral ka patisipe nan cho ke yo renmen. Paske aprè 8 an, Evens, m p ap ba w manti, si m pa tonbe deja, se paske moun yo sipòte m, yo Se klè, se klè, se klè. Donk fòk tout moun vin patisipe, men fòk moun nan konn pale. Ou konprann? Leo ap vin nan cho a. Misye ap gade w la. E kiyès se? Yves Léonard. Bon, poukisa l pa fè yon vin nan Pi Lwen Ke Zye vre? Hein? Leo, misye ap tann ou. Bon, bon, DG, Ou di an koup. Ah, sa vle di ke li ka vini an koup? L ap vin an koup. E vre? Èske se koup ke w ap pran nan pwochèn sezon an, ki deja kòmanse, pa vre? Wi, ki deja kòmanse, men m ap pran, kòmsi chak mwa m ap gen 4 koup. Tankou wè demwazèl sa, si w gen mennaj ou, ou ka vini, ou konprann, avè li. Yves Léonard. Misye, Yves Léonard ap voye mande w kisa w vle bwè. E di misye de l'eau. Tu veux pas du café? Wi, kafe a t ap bon tou, men se benn kafe pou l ta ye. M pa konn si nou gen benn kafe a. De kafe, de kafe. Non. Ou konnen. Pa vin fè okenn piblisite pou okenn. Kafe l ap ye. Se li m bwè, se li m bwè, Evens. Wi, men pa nan cho sa. Pa vin pale m de bagay kafe, bagay. Sèl sa m konnen, cho sa e cho m li ye tou. Paske depi Evens yon kote, e cho m li ye. Nèg gentan pale bagay sa yo lè yo bagay la. Jan Rigolo renmen frape moun, yo pral frape. Monchè, bon m di w yon bagay, Evens. M wè kòmantè lan e m te di fò m fè yon remak sou sa. Bon, gen anpil moun ki pa kwè ke yo ka devni anyen paske yo pa vle gen modèl. Ou gen dwa pa chwazi gen yon modèl, men w ap gade yon moun kanmenm. Epòk m ap fè, m sot di sa talè a, men m di l de manyè vwale. Epòk m ap fè ti frap sou Evens, Evens nan televizyon, Evens se te yon wa. Donk mwen m fenk parèt. M sonje yon lè E yo te di Gracia pou l te kòve Miami fò l atake Gazzman. E fò l menm rive renmen a mennaj Gazzman. Yes. Ok, si byen ke lè m ap resevwa Gazzman nan Pi Lwen Ke Zye, Gazzman di madan Gracia Delva se te ti mennaj Gazzman. Alò madan Gracia se, ou èske w konprann? Klè, klè, klè. Donk li atake on moun ki deja gen vizibilite. Donk pou m te avanse, m te oblije mete m nan vizè Evens Jean a lepòk ki te nan televizyon Canal Bleu, le divan de Mesye Jean. E si m pa t fè l, se sur ke yo te gen dwa pa t, m pa di yo pa t ap wè m, men yo te gen dwa pa t gen menm sa m vin genyen an. Jodi an, si Evens al fè yon show, m pa gen pou m, kèlkeswa moun nan, m pa gen pou m voye kòmsi ba l yon ti frap, paske m kreye plas la. Men Evens, m pa konnen menn si Evens te pran sa mal. Dezole, men si Evens pa t pran sa mal, men jodi a Evens ka wè kote sa sa itil mwen tou. Se pa de lajan l pa ba w. Oh, e, wè Evens, w ap gade bagay la. Yves Léonard, Yes. Yves Léonard, ou tande, ou tande, ou tande gwosè pawòl Evens ap di. On sèl ti bemòl m ap mete nan sa w sot di an. M pa t kòmanse anvan w, ou te kòmanse anvan m. Non, men sa pou w konprann, Evens. M te kòmanse avan w, men mwen menm lè m rantre Pòtoprens m gentan jwenn ou nan Telemax. Wi, se klè, se klè. Nan, ou gentan nan Back in My Life. Ou gentan fè chante konkou chante Nwèl. Ou gen gwo mizik k ap, ou ap jwe a Wyclef. Ou nan, ou pa konprann sa m di w lan? Menm si m te kòmanse de twa zan avan w, men sa w kreye kòm notoryete atistik, m pa ka pa chwazi w. Wè, se klè, se klè, se klè. Ou konprann? Men se yon respè li ye tou, wi. Of course. Paske m pa t di anyen ki te deplase. Jodi a gen nèg ki atake m, se betiz yo di m. Men sof ke lè m byen gad nèg yo, m di, wa man, kèt man. Gade demwazèl la pa vle ale. Paske Creed la move, men lapin ladan yo. Alò Creed la se yon pafen ki. Wi, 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 yo konnen, yo konnen. Ok. Donk, men gen ladan yo kòmsi lè m kwaze avè yo, m wè nèg yo, yo fè kòb la, men, oh my God, ann avanse Evens. Ok. Ou konnen ke gen de moun, pou yon rezon ou pou yon lòt, ki pa, ki deside pa vin nan show la? E, wi, gen moun ki di m sa, wi. Pou ki rezon, daprè ou menm? Tankou Arly Larivière di m ke, bon, m te pale avèk Arly, m te nan biwo Richard Urbain New York, epi yo pase Arly telefòn, Arly di. Kingdom FM. Arly di, ou wè show sa a, Richard, ou ka sot ladan l, ou pa konn kote, ou pa wè ki wout pou fè pou al lakay ou. Bon, m te ka konprann. Ou konprann? Donk, Mika, Mika Ben di m Rigolo, frè m, afè pa m, m dezole. Pi lwen ke zye a pa pou mwen. M di, men papa w vini, misye di, m dezole, li pa pou mwen. Pa kont, lè misye pral fè yon videyo ki rele, m bliye non videyo sa a, wi. Wi, Sistèm nan. Wi, Sistèm nan. Kounye a misye di m, Rigolo sa, m di, ah brother, vini. Misye di m, Rigolo, malgre w di m vini, m still pa renmen Pi lwen ke zye a. M pa renmen pou m vini, m renmen pou m gade l. Gracia li menm menm ou konnen se blofè pa nou. Donk, wi, e blofè pa nou. M renmen sa. Se blofè pa nou, se afè pa nou, se e moun pa nou. Ou konprann? M mèt lage? Lage. Se mantè pa nou. Donk, li menm. Se ti blofè pa nou. Se ti blofè pa nou. L ap tande w la. Wi, non, oh, pa tande. Menm si l pa t ap tande, y ap voye link lan ba li. Ou konprann? Men se afè pa m. Fò m di w sa, misye se bon afè pa m. Misye di m ke l ap vini. Yon lè misye fè m prepare tout ekip mwen nèt. Nou pral mache, nou pral filme jaden, bagay. Tout kamera, limyè, tout moun la, machin, bagay, l rele. Aprè l rele m, ah, yo atis man, ya. M di bon, m konprann wi, m ap dekòmande wi. Misye di non, n ap vini wi, n ap vini wi. Bon, m pa konn si misye vini pandan m deyò a la, men sa gen 4 mwa, ou konprann? Sa gen 4 mwa. Men apa de sa, gen de atis ki pa vle vini paske nèg yo pa vle challenge tèt yo. Paske nèg la di si l antre nan lojik sa a, sa ka rive l pèdi popilarite. Men m p ap ba w manti men se pa vre non Evens. Majorite moun ki sot nan Pi lwen ke zye gen plis popilarite wi. Paske menm nou, tankou la Evens, m pa gen plis moun ki konnen m pase w, ou pa gen plis moun ki konnen, e menm moun yo konnen nou menm jan. Se klè, se klè. Men, sa moun ap dekouvri nan show la maten an atravè, anfèt nan mwen maten atravè show lan, li petèt yo pa wè l nan Pi lwen ke zye. Donk mwen itilize panèl ou an pou m vann yon bagay ke m vle vann. On lòt Rigolo. Vwala. E men se sa atis yo pa janm konprann. M gen dwa ou vin nan show a m di w konbyen fwa w fimen bòz. Ou gen dwa fimen 50 mil fwa w di m ou pa fimen. M pa gen yon detektè de mansonj pou m di w te fimen. M ka di w repase lespri w pou w wè. Si w pran nan presyon repase lespri a, ou lage l. Èske w konprann? Paske m sonje m te resevwa yon òm politik ki gen yon jimo, li gen 2 ti gason lòt bò, timoun yo gen 24 an kounye a. Madanm misye poko konnen. Misye di m, brother retire sa a pou mwen. M retire l nan show a, ou konprann? Men madanm misye poko okouran ke misye gen yon pè jimo, m pa konn si se konsa yo di l, ki gen 24 an Ozetazini. Oh wow! Ou konprann? Men, si m te kite l pase, misye t ap nan pwoblèm. Men pa kont, misye. Oh, ou te retire sa a? Wi, misye, se yon show pre-anrejistre. Misye di m retire l pou li, m retire l. Donk, si atis la vini, li. Ou di l la, wi? Men m pa di ki moun. M poko di ki moun, m poko di ki moun. M pa anvi di ki moun tou Evens, paske di ki moun se mete, se lage madanm misye nan pwoblèm avè misye. Ou konprann? Kontrèman gen moun ki di, oh Rigolo èske w pa santi w kraze fwaye? Depi nèg la pral vin nan pi lwen ki se di, ah Rigolo m pral tèlman bay Rigolo manti la. A madanm li l ap pale. Rigolo gwo ke konprann li gen kesyon kon m ap tiye misye a manti. Nèg yo pa janm gen pwoblèm avèk lakay yo menn. Ou pa konprann? Tu t'en vas? Ok. Je vais fè yon ti bizou pou li avant de partir, mes amis. Bon, voilà, voilà, voilà. Ti bizou, paske se sa m te vin. Alò, se pa sèlman Creed la non, mwen gon on 1 million tou. Wè. M gon 1 million ki gen 1 an et demi. Non men pami pa janm fini tou non. Faramarz gon mòd li di oh Rigolo gon moun pafen la yon bann vid. M ka kòmanse sèvi a pafen an m fon poze sou li. That's it. Si m gon lòt. Non paske mwen ou gen plis ke 50 pafen. Non 50 son blag Evens. Ay lè m te fèk ap gen pafen monchè. Men fò w mande m rezon an wi. Son wont m te pran yon lè wi. M pral nan yon fèt Ench e m mande yon zanmi yon santi bon. Epi misye prete m pafen paske fòk m te ale a pafen an pou m te retounen pote l ba li. Epi lè m tounen misye di m fini pafen an, m dis, m dat bagay sa yo, li pa renmen m. Ou kwè l pa anba live la la? Kounya la, m di ok pa gen pwoblèm. Li di m renmen pafen Evens man. Epi m tou met renmen rad ladan tou. Ou konprann menn? Se te yon wont li te ye. Men m gen over 200 pafen. Sa ka gon 50 ladan yo ki anba nèt, men majorite ladan yo plen. Ou konprann? Ou te poste yon bagay sou kwafez ou a, m di, damn, kwafez la se sa sèlman l genyen sou li. Wi, e se pou mwen wi, paske lakay mwen m ye. M pral pase lakay ou. Evens, mwen avè w nou gen fran pale. Sètèn fwa, ou konnen m gon repwòch pou ou, papa. Jerry Barricade Crew, zanmi pa m, afè pa m, New York City. Ou konprann? Thank you, thank you, thank you, thank you. Ou gon repwòch pou m? Wi, m gon repwòch pou ou. Vas-y. E m te di, jou m ap fè w repwòch la, fò m fè w li an ond. Vas-y. Sètèn fwa, m twouve Evens Jean twò enpilsif, twò emosyonèl. All right. Vwala. Go ahead. Non, m fini, wi. Oh, non, fò w devlope. E, devlope a se kijan? Tankou ban m di, Evens se pa nèg ki pran, mwen m konsa tou wi, men m fon ti bak sètèn fwa. Evens pa nèg ki pran nenpòt bagay nan men moun. Tankou la, an nou di, wè m gen ti reta lan maten la, Evens di, bòdè, m pa renmen bagay sa yo. Pa fè m sa, bòdè, menn. M gen randevou avè w, vin alè, menn. Efektivman, fò m vin alè. M konnen sa se yon cho li ye, men lè moun fè m sa nan cho a, li deranje m. Alò, ou kalifye sa de enpilsif? M gen yon pakèt gwo inivèsitè ki anba live la. Ou pa ka pran mo yo itilize yo nenpòt jan non. Jean Carlo, Jean Carlo Milien. Petèt ke m konn twòp mo. Men m santi m byen itilize l, wi. Non, men se pa de l'impulsivité, se sitou on recherche de respect. Fòk, paske imedyatman ou bay mo a, se pou respekte mo a. Bon, e natirèlman, ka gen enkonvenyan. Bon, wi, vwala. Tu vois, so, enkonvenyan, e w ap sinyale m sa, w ap sinyale m sa, petèt 24 è alavans. Men, m leve kay manman m ak papa m, brother. Sa vle di, moun sa yo gen de bagay ke yo enkilke m kòm prensip. Yo still toujou ret la. Bon, se yo menm ki fè w sa w ye a, wi. That's right. Bon, de tout fason, men, bon, se on repwòch m fè zanmi m an ond. Ok, vas-y, pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. M fini tou. Pa de pwoblèm. Ti Okap, ti Okap. Li ti Okap. Misye pa janm pa anba live ou non, men. Misye se VIP show a. Men, w a fake pa w. Paske se on fake li ye. Kòman sa? Brother, enben, tande. Premye bagay lan se ke li ti Okap se premye moun ki ta sipoze achte mayo vin heng nan heng. Oh, ok, ok. Li di ke l achte mayo a, li gen yon mennaj, mennaj lan se yon grimèl. Li di Evens, si w wè mayo a se yon grimèl, se yon bagay ekstwòdinè. M di misye, voye foto. Sa fè 2 mwa, foto poko janm ka vini. Misye pa achte mayo a non. Misye pa achte l. Kounye a, kounye a, misye, m resevwa m resevwa Tafa la, misye di, ah, m pral retounen nan bagay, nan fè djaz jwe bagay sa yo, kòm pwomotè, fò l fè Tafa monte Miami, se li Ti Okap ki pou fè l. Wi, m te wè Tafa Mi Soleil lan vrèman nan show a. Wi, men, li Ti Okap, gon patnè a Paris ki rele Cornflakes, ou konn m ap site non misye. Toutan. Cornflakes son on maton nan bagay elektwonik, computer bagay sa yo. Cornflakes wè, misye vin dekouvri kiyès k ap, ki anba account sa. Se maestro a. Se pa li Ti Okap vrèman. Ki maestro? Maestro a. Misye gwo fanatik. Misye se new look wouj wi. Poko, kòmsi non li Ti Okap la se pa, se pa. Non monchè, pa gen bagay konsa. Se maestro a. Misye di m se maestro a. Se maestro Arly Larivière? Yes. Marie Larose, m pa di. Ou wè kare. Marie Larose. Yon gwo deklarasyon w fè la wi. Gwo deklarasyon. Se apre ankèt. Apre ankèt. La pa gen ankèt, ne se poursuit pas non. Paske Ti Okap la, on di jan, li sonnen nèg lakay vre. Ah, monchè, ah. Si misye te la, si Cornflakes te la. Oh, oh, bon, gwo otorite antre nan sal la la ankò, wi. M pa wè non, ou konnen m gen linèt, m pa wè lwen. Wilner Etienne, coach, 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 coach. DTN, sa k ap fèt? Wi, se bagay serye, wi. E DTN pa nou, wi. Se pa nan ti goumen w prale la non, Wilner Etienne. Ou se zanmi m. Caleb se zanmi m. Gade w. Men pwoblèm. On gwo goumen, wi. DTN, Wilner Etienne se zanmi w. Non, n ap voye l depite, wi. Caleb se zanmi w. Tou lè de. So, sa vle di ke apre sa Caleb fin fè a la, ou pral vote Caleb ankò? E ban m di w, mwen m pa nan komin nan. Paske m ap vote, paske kote m fè kat mwen, se la y ap voye m vote. Ou konprann? M ap vote kanmenm. Men, m p ap ba w manti, si m di 15 moun vote Caleb, m oblije di 25 moun vote Wilner Etienne. Ou tande Caleb? Tou lè de e moun mwen. Alo Caleb, ou tande? Tou lè de e moun mwen, ou konprann? M oblije paske Wilner Etienne, se pa yon moun ki ko echwe. Ou pa konprann, menn. Di sa w vle. Se pa paske l la, non. Men sa m t ap di w talè a. Yonn nan pi gwo inivèsitè, pwofesè d'inivèsite, m ap di inivèsitè, pwofesè d'inivèsite a Paris. Misye rele Jean Carlo Milien, misye di w egzije ponktyalite, pa enpilsivite. Yon gwo koze sa. Bon. Il faut pas utiliser les mots n'importe comment, brother. E pwofesè a fon analiz avèk sa m di an. Men l pa konn vécu yo avèk Evens. Non men antretan tou fò m bay kalite Evens, Evens se yon nèg ki gen fran pale a tout moun epi misye vrèman dezole pou mo m pral itilize, Evens pa yon moun ki fake. Evens si l avè w l avè w, epi Evens pa moun ki deranje moun nan absoliman ryen. Ou konprann? Se sa k fè petèt ke misye konsa. Ah, je te remercie, hein. Ou konprann? Non, men se sa. Ou konprann? Mwen menm gen de moun ki nan medya m pa ka di sa pou yo. Paske se de moun ki konprann ke mwen pou kò m m se yon medya anfas yo. Ou konprann? Ou menm ou pa wè l konsa, ou se moun lè w wè, ou se moun ki gen menm tanperaman avèk Don Kato. Si nou rann nou kont ke gon bagay k ap byen mache, nou di konpliman, avanse, keep going. E ou pa di l paske moman an mande pou w di l, pou fè m plezi. 3, 4 an pli ta, ou santi se menm vibe la k ap de, ou konprann? Donk, hey, se sa. Alcindor Rodrigue, e nèg Pòto, wi. Canada! Bax! Ah non, misye se back ma, e, ah, ki yo di? Stage manager. Ou konprann? Stage manager e Konpa Festival, alò Konpa Festival, e antrepriz sa ki apati avèk le petit Rodney. Wi, men le petit Rodney Noël. Men se yon PDG, wi, misye ye tou. Poukwa w panse, poukwa w pran Alcindor Rodrigue pou yon ti bagay piti, non?